E pa patnè m wi, pou pa konn fanm mwen menm. Ou te prezante m ni? Shit, man. Misye gen odas l ap di m èske m te prezante l li menm. Sa gentan fèt. Sa gentan fèt, yeah, ou alèz. Ou kraze madanm mwen, sa gentan fèt. Konprann? E si e te mwen ki te kraze madanm pa w menm? Byen, m te gentan konn istwa w lan deja. Petèt ou ka bliye, ou konnen kè w brize nan moman. W ap fè yon jan pou rafrechi, men mwen menm m anpil, wi. M gentan konn tout bagay. Men, sèl konsèy m te toujou konn ba ou. Ou gon ti egare nan men w, ou gon nèg a may nan men w, si nèg a may lan vle ale, se kite l ale. Men ni manman, men mesye a. Bon, sa m di w la kounye a ou menm w ap Kisa, kisa, kisa w ap vin di? Bon, antre m antre la m wè l tou sou la m pran l Ou antre, kòman w fè antre yon pòt fèmen a kle? Bon, pòt la m te jwenn li ouvè w di pòt fèmen a kle. An, e pou w antre, ou vin kouche kote l la. An, ou rantre, manman ban m voye w ale paske kòmanse gen bagay serye la. M pral rele polis pou ou. An, sa vle di, sa vle di se kadejak ou fè sou sè m nan, en? Oh, kadejak? M pral rele polis pou ou cheri. E polis m ap rele pou ou. Oh, oh. Ki bagay kadejak w ap pale m la? Rete la, Oh, oh. Oh! Woy! Kounye poukisa Jean Michel rele manman poukisa? E pa manman m ap pale nan apèl. M tande yon bri la m panse, ah ah! Ou pa konn anyen Rod? Bon. Sa w gen w ap kriye la konsa? Ou pa t konnen li te kouche kote w la menm? Pou m te konnen poukisa kon. Ah, men cheri, ou pral bay manman m esplikasyon. Sa jenn gason sa te fè k ap kouche kote w la anndan yon chanm? Hein? Kisa m pral di mechan? Kisa w pral di mechan? Kòmanse panse sa w pral di manman m. Men pa mechan, pa mechan pa papa w. Kounya la, mwen menm se deyò a m ye la m ap pale a manman m, m tande pil bri anndan. M panse kèk fim n ap gade wi, an verite m panse kèk fim w ap gade anndan. Lè m parèt m jwenn Kounya la, si manmi se fè kadejak sou ou anndan wi Rod. Hee! Non, ban rele, fò m rele polis. Kadejak! Oh! Enben jan m jwenn li la, misye pa ka pa fè anyen non, paske m tande pil asiyis mwen menm. Bagay sa pa ka ret senp. Ou pa gen chans non pitit, ou pa gen chans. Ebyen poukisa w bat kò w konsa pitit? Kisa m wè? E pa sou yo fè kadejak la. M pa ka jwenn. On moun m te pran pou zanmi. Kèt, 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 kèt. Enben, sa w gen? Enben, vini, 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 vini. Enben, poukisa w chita sou kabann nan lè w fè kòlè la? Enben, pitit, fò n al lopital. Ou pa janm konnen, li gen dwa manyen w mal la. Ou panse, ou dòmi twò di, Rod. Ou dòmi di. Ann ale, ann ale, ann ale. Soti anndan, ann ale. Ou pa konn sa mesye a fè w kouche la, pitit. Oh, bonswa. Oh, m te gen randevou ansanm avè w? Eskize. Eskize w! M oblije gen randevou avè w pou n pale? Eskize m, m ale nan wout mwen, oh. Ou ka tande m? Kisa w gen? Kèt, ou ka tande m vle pale avè w. Yo, se pi move rankont m fè nan vi m wi men. Poukisa w oblije ap di tout bagay? Poukisa se yon jèn fi, ou byen anfòm, poukisa w pa al lekòl, ou pa chache yon lòt metye pou w fè? Kèt. M pa gen lajan ankò, se kòb ou bezwen, m pa gen kòb ankò. Ou pa bezwen vin fouye m, men wè, menm bous m pa gen sou mwen. Poukisa w pa ka tande m silvouplè? Pa yo, poukisa se sa w ap mache fè? Ou pa pran tout kòb m te gen, Bondye fè m pa t gentan vann anyen. Ou pa Dividjey? Dividjey manje w manje tout kòb Dividjey rete. Eskize m al nan wout mwen tande. Dividjey ki di w sa? Ou sur? Pa Dividjey ki di m sa non. Se yon verite l ye. M pa kwè, m pa kwè. Se sa w ap mache fè, mache manje lajan moun. Kèt, m pa kwè Dividjey t ap di yon bagay konsa. Esap, ki nouvèl? M pa gentan di w tout bagay deja? E sa m ap di pase mwen kay la frèt. Haan. M fè vwazin nan lage pye l. Jan ti fanm sa te difisil. Jan fanm sa radi, kòman w fè mete l deyò? Bon e mwen ki te gen plan pou m te vin remoke l la wi menn. Natacha pa t janm difisil vre ande frè m. Ey! M di w l pa t janm difisil vre. E mwen ki t ap bay tèt mwen pwoblèm. Vwazin li konnen an wi menn. Pandan m al nan, pandan m al nan chanm li an, m al mande l pou lòt vwazin li an ki se Angie, m al mande l pou li, manzè ap tou ap manyen m. Ou konnen m soti nan gwo fanmi. Yeah. L ap manyen m, tou vide kòk sou li. Sasinen l anba kòk. Vwala gason m! Se sa pou te fè tann dat sa. M fin vide kòk sou li. Manzè bay m pran 2 jou nan kay la menm. Manzè lage pye l a di dèyè sa l te ye. Wa ban m rezon kounya. Wa ban m rezon. Ou pran w annik frape manmzèl li obeyi. L obeyi. Men kounya la mechan. Gon lòt bagay pou nou jere. Pase se sòti nan sa, tonbe nan sa, antre nan sa, fè koub nan sa. Mechan, ou panse kòmsi li fasil konsa? Ke l pa fasil. Yon jou antre m antre nan chanm nan, li met men sou mwen. Konbyen, bon, fè pri sa ki devan lan. Poukisa w ap di tout bagay sa yo? Poukisa w pa tande m? Men mwen pale avè m, di kisa w genyen? Pale avè m, kisa w genyen, m mande w. Ok, ok, èske w vle tande m? M ap tande w, pa manyen m, pa manyen m. Ok, ban m di w. M vle ba w tout verite. Tout verite w pral ban m nan se yon manti pi rèd li ye. Kèt, poukisa w pa tande m? Kisa w genyen? Pale avè m, pale avè m, kisa w genyen? Ban m di w. Ou wè sa m te vin fè a, m pa t fè l. Kèt, m pa ka pwoche w? Non. Ok, ok. Ou wè sa m te vin fè a? M pa t vin fè l entansyonèlman. Ou konprann sa m di w lan? Se Dividjey ki te voye m. Men, m renmen w anpil. Repete sa ou di a la ankò. E Dividjey ki te voye m. Kèt wi. Ey! Kounya fanm nan met men sou mwen la Jolie, m pa plimen l la fòl. Pral di m masisi nan kay la wi. Mechan, tande. Vwazin sa m te wè la a, li pa t ap fasil konsa pou annik mete l deyò. Kounye a ban m di w yon bagay gason m. Piga medam yo gen kèk maladi, gen kèk sida y ap simaye. Ou. Kote se jwenn a bagay sa? Ou te met kapòt? Yo mande w si w te pwoteje tèt ou. An, jan manzè anfòm, kisa w ap. Kounye a, m nan fanm gras sa m pral mete kapòt. Ak kapòt m pral panse. Byen, ta byen. Jan fanm sa anfòm la, m pral met kapòt. Ta byen, Moreno, ta byen. Ou annik fin kraze yon moun, byen fasil konsa l kite kay la, kounye a la menm, ou panse se yon bagay konsa frè m? Sa k di w l pa ta gen yon pichon nan mouda w? Monchè, konsèy mwen pou ou frè m, e grate pwèl ou, sa se youn, dezyèmman, al fè yon tès. Sa enpòtan. Enben ok frè m. Pa fè tès, m pa vle w al fè lòt tès, al teste dan, al teste ren, teste sida nan mouda w. Kiyès ou di a? DVJ, poukisa m ta pral ba w manti la? E DVJ ki te voye m fè sa. Yo, kounye a w bezwen mete divizyon antre mwen menm ansanm avèk DVJ. M pa t fè l a pwòp volonte m. Ban m di w. Tout bagay ka mete m divizyon ansanm avèk patnè m sof fanm. Poukisa m ap ba w manti la? Ban m ale silvouplè. Pa fè manti sou DVJ, ok? Ou pa kwè m? Pa fè manti sou DVJ. Ou pa kwè DVJ ka fè yon bagay konsa? Ki prèv ou genyen? Ou vle m rele l? Rele DVJ. Ebyen ok, ban m rele l. Mete fon nan sou speaker. Wi m ap mete l. Ey. Sa k gen la? Bon kòman w fè ye konsa? Epi w al di Starson konsa o m te konn kale tèt ou. M pa kwè w te ka fin voye m fè yon misyon epi tou pou w al di l sa ankò. Poukisa la? Poukisa w oblije al di l sa? Ou fè m pase pou pa bon, e pa vre? Ou wè sa m di w? Ay medam sa yo genlè malad. Pase vwazin nan pa t ap annik sòti byen izi konsa. Se dèyè sa l te ye. Se frape l fout frape w, l fè w peye frekansite a. Sa ka rive se yon maladi l lage nan kòlèt ou. A wi, m pa kwè. Ou pa kwè? M pa kwè. Ebyen. Sa w di a m ap fè l, m ap fè l. M ap di w depi granmoun ba l ou fò tande, m ap fè l. Men m pa kwè. Paske jan ti fanm sa te cho nan kò m nan la. Panse sou sa gason. Ebyen e sa e sa m tap di w menn. E pa bezwen al depoze w non menn. Machin ou an tou anba a menn, pa jere sa non. M ap fè ti tan la toujou wi menn. Nan pwoblèm te kite an, yo jete l. Menm jwif yo met la kaka sa. Sa vle di, si w ap di m konsa ke se sesi se sa, menm si ou vin nan pale ansanm avè m lan, mwen pa di w plis konnen, mieux vaut ke w ret nan limit ou. M ret nan limit mwen deja. E ou menm, e ou menm ki vin agrave bagay yo. Ou pa t ap jwenn kòb mwen ankò tou. Wè, li rakwoche telefòn nan. Shit man, Divi Jerry man. Sa m t ap di w lan? Kisa m te oblije ba w manti an? M gon grenn bagay m ap di w ankò nan lavi. Kisa? Mèsi. Mèsi, mèsi ankò. M pa t fè l ak pwòp volonte m. Non. Ou pa t fè l avèk pwòp volonte w. Poukisa w pa ka ban m yon lòt chans? Tande m, tande m. Mèsi paske w fè m dekouvri fake zanmi. Ni ou menm ni Divi ah! Ni ou menm ni Divi nou mèt fè wout nou. Ban m pase. Ou wè nan kisa Divi lage m? An pasan, ou te met pèmanant? Sa k pase? Mwen cheve w siwo. Tèt ou ap ranse menn ah. Eh mechan piga kòmanse gen efè non. Pa vre monchè. Sa yo pa efè sann koz non. A di bon ou pa konn wè cheve m konsa. Se pa bay moun kè sote ah. On nèg tèt grenn ti zòrèy ou ye monchè. Men kounya m wè cheve w ap trè soup. Cheve w soup wi gason. M al dòmi menn. Fatige menn, m al dòmi menn. Yo, si w ap jwe game, jwe. Ou pa nan bagay sa yo. Kòmsi m wè bouton tout. Kòmsi m wè bouton bagay. Hein? Bonswa. Bonswa. Kòman w anfòm? A sa gen enpòtan la? Sa k pase? Tout bagay jere? Sponsor a reponn avèk demand nou an? DJ, m konnen w ti jan emosyonèl. Tande, sa m pral di w la, se yon move nouvèl li ye. M pa jwenn, m pa jwenn. M fè tout sa m kapab. Talè, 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 kite m pale ansanm avè w. Lè w t al lekòl pou w te vin yon sekretè, kisa, tande m, ou te chita anba ban an, oubyen w te chita sou ban an, oubyen w te chita sou tèt ban an, oubyen w te chita nan bèdè enèt lan? Kote moun sa la m voye w konvenk, konprann? Men tande m, e pa mwen te voye kote l, tande m. M fè tout sa m kapab. M pale ansanm avèk mesye an nòmalman. M pale ansanm avè l, m fè tout sa m kapab. M t ap toujou di w fè tout sa w kapab. But, ou menm ou la, tande m, tande m. Mwen gentan anboche w pou yon travay. Jiskaprezan m se patwon w, oke? Ou panse m kapab jwe ansanm avèk travay ou DJ? Lè mwa a rive, m pral peye w, kounye a la èske w pral di m a, ou pa t jwenn sponsor? Men m pa ka ap jwe avèk travay ou tou. Tande m. Ou panse m ap janm pran travay ou alalejè konsa? Pou voye m al regle yon bagay pou m pa regle l, pou m fè afè pa m ladan l? Ok, w ap tande m kounye a? M ap tande w. Lè mwa a rive. M rele manman. Alo, manmi? Alo. Kòman w ye pitit fi m? M anfòm. Trè trè anfòm. Ou pa fon ide. Ok, kòman tout bagay pase menm? Byen pase. Ou konn tande byen pase manman? Byen pase. Hum. Ou konn on bagay manmi? M pa menm gentan itilize bagay ou te ban mwen an non. Tèlman m pran misye fasil wi. M konnen pitit mwen yo pap fè kou rate. Hum. Epi ban m di w, m nèk met on ti bagay devan pòt la. Ou konnen w te ban m plizyè opsyon. M nèk met on ti bagay devan pòt la, misye jis vin dèyè enfòmasyon de zanmi m, li travèse l cheri. E la m tou pran l. M renmen kou a. Oh, manmi ou pa fon ide. Kè m tèlman kontan la. Ou konn lè w t ap chèche on bagay ou jwenn li san fòse? Ebyen, kounye a on sèl bagay n ap tann, n ap tann rezilta. Oh yes baby, rezilta m ap tann. Dayè m gentan konnen s on bon rezilta l ap ye. Wi, nou pa ka choute deyò. Nou bay plezi manman, nou bay plezi, ou konprann? Dayè, ban m di w, met sa nan tèt ou, nou dous, nou gouye byen. Fanm ki dous yo ra. Ou fè m trangle. Fanm ki dous yo ra cheri. E ou konn fè, pran tout don manman yo. Ah wi manmi, m pran kote w vrèman. Si m wè m ka remèt aksyon sa la, franchman, m sezi. Ou pa ka choute. Nou pa ka choute deyò cheri. Depi n choute se tou dwèt. Oh wi. Ebyen ok manman. M te vle enfòme w de sa k pase epi m ap ba w update yo lè rezilta tonbe cheri. Ebyen ok cheri, m ap tann detay yo non. Dakò manman, babay. Dakò pa ti love. Mèsi ou menm tou bebe. Tout bagay pase a mèvèy donk m ap tann rezilta e m konnen m pran misye. Yeah, m konnen m pran l. Lè m pa ka peye w oubyen m ba w yon ti ratman, w ap sonje, w ap alèz tou pou w sonje ke m te di w, ok, al kot yon sponsor ki pou sponsorize biznis lan, ou menm kisa w te chwazi fè, se ale, ou pa ase konvenkant pou w al dèyè sa w al, sa w t al dèyè a pou w tounen ansanm avèk li. Right? Lè sa w ap alèz. TVJ, m fè tout sa m kapab, m tounen sou sa ankò. Ou panse l fasil? M fè tout sa m kapab. Yes, se peye w ap peye m. Brèf, kisa misye di w egzakteman? Li ba w yon jou l ap fè l oubyen l di w li p ap fè l menm? Non, li pa ban m jou paske l di nan moman an la, li pa bay sponsor nan moman an la. Li pa reponn avèk okenn sponsor nan moman an. Ok, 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 ok. E sitou, li di m te gentan gen lòt moun ki vini deja. M fè tout sa m kapab, TVJ. M pale, fè tout sa m kapab. Mwen t ale. Mèsi. TVJ. Non, m pa fatige w. M ap toujou peye w. Dakò, m ale. Ok. Sa m fè kont mwen. Lè sa son nan li devwale. Mwen yon sèl ti biznis la m genyen la, m bat pou m agrandi li. Ou anboche yon sekretè, mande w sa moun sa itil. Pou voye yon ti fi konsa al kote yon moun. Pou l pa ka tounen yon rezilta. Ok. Oh. Bon, bagay sa vrèman pa senp. Se sa m ap di a, se sa m ap di a, kijan fè m pa sonje anyen? Kijan fè m. Enben, li menm ki fò sa, sa l fè a, li konn sa l fè a byen detèmine. Son m gon zanmi m la ki avoka, m pral rele l la pou m esplike l bagay la. Ou pa ka, Pou l wè kòman l ka ede m. Non, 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 non. Fò m jwenn a David avan. Kòman fò w jwenn a David avan? Fòk mwen jwenn a David avan, paske David dwe mwen esplikasyon. Non. Esplikasyon de kisa, Aude? Queen, non. Non, Queen. Non. Fòk mwen pale a David avan. Ou pa t gentan wè sa l t ap fè w anndan? Sa w pral di avè l la ankò? Hein? Nèg la rantre anndan kay la ou menm pa menm konnen, menm li pran. Bon, dayè wè seri sa fò n chanje l. M di w konsa m ap rele avoka w ap di m wi non. Queenie, non! Non! Nimewo an chèche la m wè kòman m a fè apèl la la. M di w non deja, poukisa w pa ka tande m? Non! Kòman non an? Non m di! E kisa w fè? Se mwen ki ta David wi. Ou panse l ap janm di w si l te fè yon bagay vre? Queenie se mwen ki ta David. M konn kiyès David ye. Kiyès David ye? M poko janm ka, m pa. M poko janm kwè ke David ap fè m yon bagay konsa. M poko janm kwè ke David ap fè m yon bagay konsa. Queenie, m refize asepte ke David ap fè m yon bagay konsa. Non, fòk m pale avè l. E sa l, e anndan an ou vin jwenn li an, sa k te pase menm? Fòk m pale avè l, Queenie. Pale avè l pou al di l kisa? Kisa w pral di l? Ban m rele moun nan tande m tande o bagay ou pa t. Oh! Non m di! Non! Sispann! Poukisa w pa tande? Non! Ou pa tande? Non! Ebyen ou konn sa k t ap fèt la Sima. M mèt di sa w vle. Ban m met rad sou mwen. M ap met rad sou mwen pou m al chèche kote l ye. Kòman w pral chèche kote l ye a? Queenie kite m Queenie. Sa ki la sa sou, ou pa wont menm. Sa k pase? Sèl ti game nou gen la pou n enjoy ou pran l ou mete l nan plan. Game nan pou nou bro, se pa voye l lekòl, kès k ap voye l lekòl? Nou te bezwen kòb mechan. Depi kòb tonbe m ap pran l. Mwen m bezwen enjoy mwen la m pa ka jwenn game nan pou m jwe menn. Mèt tèt frèt gason. M ap jere game nan. Apa ou gon tablèt nan men w menn, jwe ladan l bro. Sa k touye m nan li di l prete yon patnè. Mechan, apa m alèz avè w bro. Mete game nan lekòl. Ou wè si w ban m mwatye nan kòb la la, m gen mwatye. Lè fè m kiyès k ap ekri m konsa? O bon gen moun sou kou mechan. Lo mesaj. Ni mwen koni. Ok. Sa w gen la? M pa kwè bagay sa. Sa w gen la? Sa e pa Wood avèk yon lòt nèg m wè la? Madanm mwen, e pa li m wè la? Bon ou wè se Wood bro ou di e se pa li. Yo, Ayiti manzè twonpe w menn.